Bonswa tout moun e byenvini sou chèn Crypto Haiti a. Jodi a nan brèf videyo nou pral fè w gen yon ide de kripto monè. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Yon kripto monè se yon lajan kripte, yon lajan de pè an pè, yon lajan nimerik vityèl kapab stoke sou yon telefòn, yon tablèt, etc. Lè m pale de pè an pè, donk ki pa bezwen okenn entèmedyè pou n fè tranzaksyon. Ou gen kripto, mwen gen kripto, donk nou fè tranzaksyon nou san okenn entèmedyè. Mwen sot di w pa bezwen okenn entèmedyè pou fè tranzaksyon. Nan tèt ou ap mande kote enfòmasyon sou tranzaksyon sa yo stoke. Enben nan kripto monè gen sa yo rele blockchain ki se yon gwo rejis, yon baz de done ki la pou anrejistre enfòmasyon sou tout tranzaksyon. Kit ou resevwa, kit ou voye, enben blockchain nan anrejistre enfòmasyon sou tout tranzaksyon sa yo. Enben jounen jodi a kripto monè vin fasilite tranzaksyon lajan bay nenpòt ki moun nan nenpòt ki peyi ou peye mwens frè e ak nenpòt ki lè. E ou ka vwayaje nan nenpòt peyi avèk dè milya de dola stoke sou yon telefòn. Se yon bagay ki enteresan. Jodi a, gran kominote sa ki se Crypto Haiti avèk slogan Yon Ayisyen yon token vin avèk objektif pou fè plis Ayisyen gen konesans nan kripto monè, itilize kripto monè e fè tranzaksyon nan kripto monè. Ou menm ki vle jwenn kominote sa, pa ezite swiv li sou tout rezo sosyo yo, abòne a chèn YouTube la, kòmante, kite yon like. Mèsi tout moun.